Traka yon kretyen pandan vwayaj li. Chapit 12. Kretyen bay Fidèl yon konsèy. Lè Fidèl fè yon bout bout wout ap koze ak Paladò, li vire epi l di Kretyen, ala gason janti se nèg sa a. Men Kretyen reponn li konsa, pinga w koute sa nonm sa a ap plede di w la non. Se moun mwen konnen byen. Li sòti menm kote avèk mwen. Yo rele l Paladò. Se pitit yon nonm yo rele Pale Anpil, ki rete nan yon ri yo rele Charabya. Se yon nonm ki pale sou tout koze, men l pa renmen Bondye. Fidèl, si se kalite nonm sa a li ye, se pou nou chèche yon jan pou n debarase nou ak li. Kretyen, kite m ba ou yon konsèy. Louvri yon koze sou bagay serye epi mande l kareman si l kwè nan levanjil. Ou gen pou wè se li ki chache al fè wout li. Lè sa a, Fidèl mache sou Paladò epi l di l, Ki jan ou ye, zanmi m? Paladò, Trè byen. Mwen te konprann nou t ap gen kèk bèl diskisyon sou kèk bon sijè. Fidèl, si sa enterese ou, annou pale sou kesyon padon Bondye, jan nou sove pa gras Jezikri. Paladò, sa se yon bèl sijè. Premye bagay lagras la fè pou nou, li denonse peche nou yo. Fidèl, mwen menm, mwen kwè lagras la fè nou vin rayi peche. Paladò, poukisa? Ki diferans ou fè ant denonse peche ak rayi peche? Fidèl, gen yon gwo diferans. Gen anpil moun ki rete sou chè ap plede pale kont peche, men nan kè yo, yo renmen l. Se pa nan pawòl sèlman pou moun preche levanjil, men se nan aksyon tou. Lè Paladò tande sa, li chanje koulè, epi l di konsa, Poukisa ou poze kesyon sa a? Fidèl, Paske m wè ou anvi koze, men genlè ou gen melanj tout bagay ansanm, relijyon, bwason, fanm, sigarèt, bal, tout fè yon sèl pou ou. Paladò, Si se jan sa a ou pale, mwen wè ou se yon moun malad. Pito nou pa kontinye pale paske nou p ap janm dakò. Mwen kwè l pi bon si nou separe, monchè. Bon vwayaj. Lè Kretyen rete poukont li ak Fidèl, li di l konsa, Sa m te di ou, ou pa wè l pito al fè wout li pase pou l ta refòme vi l? Bondye fè l pa menm tann nou retire kò nou sou li, se wont pou l ta fè levanjil wont. Se sa ki fè apot Pòl di nou retire nou sou moun sa yo. Fidèl, mwen kontan m te fè koze sa a ak li. Mwen di l tout bagay kareman. Si l refize, mwen pa responsab sa ka rive l. Kretyen, ou fè byen pale l konsa. Se pou tout moun te fè menm jan ak ou. Sa ta fè levanjil la vin pi klè pou tout moun. Pandan tout tan y ap mache konsa, y ap koze. Yo pa santi fatig vwayaj la, malgre yo t ap travèse yon gwo savann chèch. Lè yo te prèske fin travèse savann lan, yo vire tèt yo, epi yo tou sezi wè yon nonm yo te konnen byen. Kretyen, apa levanjil sa, levanjil, Bondye ak nou, zanmi m yo. Ki jan nou ye, pou dat nou pa rankontre? Lè sa a, Kretyen ak Fidèl rakonte l tout sa ki te rive yo pandan wout la. Levanjil, Se pa ti kontan m kontan pou m tande jan nou reyisi bat ak move bagay yo. Se pou nou kenbe fèm pou jouktan sa fini. Sila ki gen pouvwa a sou tout bagay ap mache ak nou. Kretyen, Monchè, nou remèsye ou pou tout pawòl sa yo. Men kòm ou gen anpil konesans nan pawòl la, pale nou sou bagay ki gen pou rive, pou nou sa konnen sa pou nou fè. Levanjil, Nou tout ki pran chemen sa a, nou konnen ki kalite traka pou n pase avan nou rive nan syèl la. Men kòm nou deja fin rive jouk la, se pou nou pran kouraj pou nou kapab bay bon temwanyaj. Se pou nou rete fidèl pou jouk nou rive. Konsa, Bondye va ba nou kouwòn li rezève pou moun ki rapòte viktwa a.